E kisa m pran pou ou? Apre sa, gen lòt bagay la, e pou bòfrè mwen ka bwè. Mwen mete m alèz la, m santi m cho. Ou konnen mwen menm, m p ap bwè alkòl, mwen menm, sa m renmen an, ou te pran pou mwen? Depi w gade nan frigo w ap wè. Vwala. Ou pa bwè alkòl, bòfrè? Anfèt, m te fè move eksperyans avèk alkòl, lè ke m te pi jèn. Depi la m pa bwè. Monchè, men mwen menm tou, m goute, men m pa, sa pa fò? Non, sa pa fò. Mwen mete m alèz, m pral retire pantalon m sou mwen. Wi, mete w alèz, li fè cho, mete w alèz, epi n ap tann ou. Wi. M pa bò frè m non la. Ok, sista. M ap vini, ti frè m. W ap frape, w ap travay? Monchè, n ap frape la, m nan yon ti konje la menm. Se sa k fè m kouri vin wè sista m la. Mwen m di w sa, kay la la, kay la pou ou. Ah, ok, ok. Ou vini lè w vle, hein. La m pa gen chaj non la, m a 1% la. Chaje w la, mete w alèz monchè, w lakay ou. Ki bò l ye la? Menm deyò la la, chaje w, w branche, hein. Ok, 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 mèsi. Mèsi. Ou alèz, mete w lakay ou, ou alèz. Ah, sa se iPhone, ok sa. Ah, mwen sa. Kòman tout bagay ye? Ah, ou konnen mwen menm byen. Ou gen moun nan men w. Non, m kontan, monchè, m kontan. Wè, se bon, se bon. Sa, ou gentan ouvri l la? M gentan ouvri l. Ou mèt degaje w. Ah, ok. M panse w t ap tann sè w, w ap kòmanse? Sista! Ok, m ap bwè, m ap tann ou. Vini, m pral lage sa la. Ok, bòfrè. Sa l fè la? M pa gen anyen fè. Se mete Toby plat, fè l dòmi kon yon ti bebe. Vwala. Se sa. Bay sa. Depi m pran ti priz la, mey. Depi m pran ti priz, m tchap nan vè a ba li, kenpòt katrèdtan dòmi. Epi lapè. Jayden pa lave men. Jayden! Sista! Vin lave men w pitit. Vin jwenn ou. Antre pou lave men w. Isi lè w antre anndan kay fò w lave men w wi. Ki bò sal de ben ye la? Men li la, mèt vini. Ah ok ok. Sista. Oh, sa w fè la? Al lave men w men sal de ben an la. Toby la nan kay la pitit ou vle antre nan chanm nan. Al lave men w. Gad yon koze. Al lave men w. Men ou pa pè pou mete m nan pwoblèm. E pa. Sista. Lave men w, pran savon lave men w. Ah ok. Ou menm ou twò cho wi Jayden. Fò w fè respè w. Non, tande sa m ap di w la, m di w ou twò cho. Sinon si m nève la ou ka fè m. Pou dat m pa wè w cheri. Men, fè sa w ap fè. Pou dat m pa wè w. Pale dousman, Toby la. Gade gwosè w. Manman. Nyanyanyanyany. Nou pral byen pase epi fèmen bouch ou. Gad yon chalè. Oh, bòfrè. Cheri. Wi, gad yon chalè. Kote w te ye nan kay la? M nan lòt chanm laba. Gad yon chalè, mezanmi, avèk fanm ba. Oh! Gade, jodi a se yon gran jou. E di sa w bwè, ann teke kanmenm. M tèlman kontan. Mezanmi, m kontan. M kontan. Bon, cheri, tèt gwo pipi. Ebyen, m felisite w, men. M felisite w, ou byen pran swen sè m. Men non, se la fami. Se la fami, se la fami. Gade bebe, w ap mete, ou janm renmen nan gran vè a, epi yon ti glason ladan li. M ap vini m pral pipi epi m pral lave men m. Pa de pwoblèm. Gad sa bòfrè bwè. Ou wè sa se bagay ti enèji mwen. M poze mwen. Men aprè mi gon ti SM non. Ti enèji sa. Non, t'inquiète. Dezòd. Piti a dezòd wi. E konsa l ye. Bon, ou konn sa m pral fè la? M pral fè Toby dòmi tankou yon ti bebe ki fèk fèt lopital yo fin benyen. Ak kisa? Eh! Bon, m swiv. Oh, sa son kilti. Men ou konnen m blagè, bouch Toby laj, non laj bay sa. Li pa M pa di w fè chit, men bouch ou pale anpil, fòm ou pale anpil konsa. E travay mwen m ap fè la, tais-toi. Ok. W ap mennen avèk sa? Yo pa di w pe la? Gade yon koze. Pa ti gason an vini pou l deranje lespri mwen. Chéri! Chéri! Bon, la. Chéri! Wi, m ap vini. Nou pral bwè. Nou prale bwè. Vwala. Bwè, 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 bwè. Se konsa m renmen li. Woy, woy, li menm li pa bwè, ba, ou konprann? Se sa k fè m t ap. Se konsa. Ou wè jan m renmen l nan. Se konsa. On va Mwen renmen ti bagay sa. Trinke pitit ou pale twòp.